Nou konnen ke m vote pou Trump. E m te toujou di nou sa, ke nan lapolitik, fò vote pou politisyen ki mwen pir la. Se sa k lapolitik. Nou tout fin anraje sou mwen, nou joure m byen joure, anpil ladan nou, m ka ba nou rezon ke nou joure mwen, paske m pa konnen sa k pase Trump. Men, Trump genlè gen, jan yo di a, gen yon ti moustik ki pike l, k ap fè l di yon seri de bagay ke m pa konprann. Li di ke l pral pran kanal de Panama, kanal la se pa yo l ye, e menm si pou l pran l militèman. Li di, bon, Kanada 51èm eta. Li di la Grenland, li pral pran l tou, se pa yo l ye. Ebyen, tout moun konnen ke la Grenland, se pou le Danemark li ye. Li te bon zanmi a Danemark, gen lè ap fè yon pakèt ènmi nan tout bon zanmi l yo. Bon, li frape Meksiko plizyè fwa. Koulye a, li pa gen anyen pou l di, li di w konsa ke le Golfe de Mexique, se pa l li ye, yo pral rele l Golfe de l'Amérique. Bon, prezidan Meksiko a, Claudia Sheinbaum, di misye jodi a, non monchè, se pa sa, se nou k pral rele America Mexique. Paske se pa nou li ye, nou pa, epi l di, nou pa jan l sonnen byen, Americana Mexico. Alò, Trump move. Koulye a menm, m wè tout moun ap fou nan mond lan. Moun yo prepare pou goumen a Trump. Trump ap pran pòz kòk batay, li ap menase tout moun, li di Hamas, si Hamas pa lage otaj, li pral fè lòt bò a Palestin nan tounen yon anfè. Bon, m pa konn sa k pase misye. M wè misye ap di yon seri de bagay. M pa konprann si se yon blag l ap bay, si se yon jan pou l negosye, si se yon jan pou l kaponnen moun. Men nou pral konnen trè byento. Misye te di Maduro tou, bon, li bay Maduro jis le 10, lan 2 jou. Sètadi lan 2 jou, gen priz de posesyon, Lèzetazini e le rès di mond sanble yo rekonèt Edmundo Gonzalez Urrutia kòm prezidan. Maduro di nan pran sa pwenn. Maduro mete pakèt twoup militè lan tout lari, tout ayewopò. Li fè arete bofis Edmundo. Manman Edmundo pa jwenn elektrisite. Tout moun ki te zanmi Edmundo l ap fè arete yo. Y ap kidnape yo. Bon, bagay la cho, nou pral wè sa k pral pase Venezuela. Bon, nou pral gade. Men, m pa konn sa k ap pase, mwen di tou, m wè tout moun ap fou, mwen m se ri m ap ri. M wè tout moun ap mache lon jan. Men yon lòt bagay ankò. Lalmay pran Lèzetazini kont Larisi. Fò nou konnen ke pandan 300 zan, Lalmay se te toujou bon zanmi Larisi li ye. Bon zanmi Larisi.